Senyè, m pa gen pèsòn, o. Senyè, m pa gen pèsòn. Mesye, pa m pa wè timoun yo. M vini la, m sot nan vye jaden an, pa gen anyen. Men m vini la m pa wè timoun yo. Gad eta vye bout kay la yo ba nou pou nou fè ti ladesant lan. O Jezi! Depi lè Patrick fin mouri an, mizè nou kòmanse. M pa wè kisa pou m fè ansanm a timoun yo non. M pa konn kisa pou m fè non Senyè. Lino! Lèdin manman! Bon kote ou t ale la? Men mwen manman, la m te chita avèk timoun. Kot Woodline nan? Bon timoun, gran timoun tankouw, si Love pa la, Woodline ou ta pase bale la, ou gitan konnen depi mèt ti bagay la vini la, l ap mete nou nan cho cheri, ou ta pase bale la, kote nou te ye? La nou te chita avèk madanm mwen manman, nou byen bon, m pa ka fè anyen. Te kwè m di nou pou ga nou mache, se vre lavi a pa bon pou mwen, men piga nou mache, nou pa konn tande lè m pale avè nou, nou pap tande mwen. Bwason nou t al brase la tèlman m grangou menm m pap ka sipòte Men ni tay brase, bon sa w ye pitanm, sa w ye? E pa ti fouye, e mwen k pou brase pou nou wi. Kisa nou ye, m voye nou brase? E mwen k pou brase pou nou? Epi demaske nou devan m nan la, ban m bale vye bout kay la. Se vre. Mache, gad jan bagay bon. Lasinn nan gwo manje l ap fè la. Si m pa gen manje sa, m t ap fou wi. Wi li sou, wi li sou. Wi sou li sou li sou. Oh, wi li sou, wi li sou. Wi sou li sou li sou. Wi li sou, li li sou. Sou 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 sou. Wi li sou. Kot tonton m? Mesye! Gen lè tonton m al nan bagay jaden an. Lè l vini l pral joure m anpil wi. Waw! Tonton m pral joure m anpil la. Hey! Choppy! Oh! Tonton Tchiko! Bon, m nan jaden an lòt bò a m ap tann ou, ou pa janm parèt. Sa w ret ap fè konsa? Ah, Tonton Tchiko, e pa fòt mwen non. Pandan m al kay vwazin nan dèyè a la, vwazin nan t ap fè yon bèl manje. M te grangou anpil. Sa vle di, Choppy, pou m kite w pou w vin nan jaden an pou w vin retire de twa zèb. Depi m maten w pa retire yon pye zèb non. Kounye a ou chita ou nan tann manje kay vwazin. Ah, tonton, ou konn ki jan bagay yo ye deja, e pa fòt mwen. Men, Tchouko, m gen manje anndan kay la, poukisa w pa mete dife ou bouyi de twa moso yanm? Enben, kòm yo di m yo grangou la, ban m mete vye bale a la pou m ka rive kote ponpye a, lè m vini m a fin fè rès travay la. Woodline! Lè ti manman. M bale nou. Mwen mwen manman. Sèlman m ap rive anba a la kote konpè a, silvouplè. Kòm m wè nou sot vini la, nou di m nou grangou, m pral wè si m jwenn yon vye bout bannann nan men konpè a la, nou chita la pou mwen, m pa ban nou pou nou mache non souple. M pa voye nou mache. M pa mache bannann nan sove non. Enben sa nou di m fè, nou voye m vòlò pou nou, pou m al vòlò pou nou, kote m pral jwenn vyann pou m, si nou jwenn yon vye aransò na fè l pou nou manje, kote m pral jwenn li pou m ban nou la? Al mete dèyè nou chita la mwen m ap vini. Pa bliye vyann nan. Timoun nan di w pa bliye vyann. M mande w kote m pral jwenn vyann. O Jezi papa o sa m pral fè? Sa pou m fè a timoun sa yo? Mwen di mil fwa pito m te gen sèl Lovedine paske li konprann mwen nan tout sikonstans. An m rive kot konpè a. Bonjou. Bonjou. Bon, kontan talè. E pa m di nou bonjou nou pa reponn. Ou menm, jan m grangou an la, m pa ka reponn ou. E mwen k fè nou grangou a? Bon mwen menm m grangou tou. An jan figi w ye la ou sanble yon moun ki grangou. Depi m maten m pa manje non. Ou wè e gade m te vin gade la si nou fè manje. Bon m di w m grangou epi tou ou vin gade si moun fè manje ankò. Men m pa grangou tou e mwen k fè nou grangou. Te dwe ale deja la. Ou vin pale moun de grangou. Pa menm grangou menm non. Fawouche l dèyè vin fawouche moun. W ap manje lakay, y ap pale w mal wi. Tonton ban m di w yon bagay. Lè w di m bay dife a, m pa ta kapab non. Sara te vin kote m nan, Sara di m li t ap fè tout efò pou te fè manje. Se ou k al chèche bwa wi. Men bon. maten m nan Saradi mi t ap fè tout efò pou te fè manje. Se ou k al chèche bwa wi. Men bò ki jan, pandan m kouche konsa. Si se pa lafanmi la, biw, m pop, m di, m kouri al kouche. Kounya di, li rele m, li di, sa w ap fè la? M di, vwazin, m grangou anpil wi. Li di, kisa w gen la? M di, depi maten tonton m al nan jaden an, li pa gentan kite kòb mwen, m ap tann yon ti bagay. Kounya fè m rete, m soufle dife, tout dife nèt. Kounya m tann yon ti manje, kounya m vin sèvi la. Sa vle di, e sa fè m wè djòlè w long konsa, nan soufle dife kay moun. Tonton. Nou wè kè nou kontan, lè ti. W ap manje lakay, y ap pale w mal wi. Tonton, ban m di w yon bagay. Lè w di m bay dife a, m pa ta kapab non. Sara te vin kote m nan, Sara di mi t ap fè tout efò pou te fè manje. Se ou k al chèche bwa wi. Men bò ki jan, pandan m kouche konsa. Si se pa lafanmi la, biw, m pop, m di, m kouri al kouche. Kounya di, li rele m, li di, sa w ap fè la? M di, vwazin, m grangou anpil wi. Li di, kisa w gen la? M di, depi maten tonton m al nan jaden an, li pa gentan kite kòb mwen, m ap tann yon ti bagay. Kounya fè m rete, m soufle dife, tout dife nèt. Kounya m tann yon ti manje, kounya m vin sèvi la. Sa vle di, e sa fè m wè djòlè w long konsa, nan soufle dife kay moun. Tonton, m kite sa, m Bon, Chopi, ou wè avan yè, ou pa sonje bèl madanm ki ret anba a gen gwo bounda a. Sa, konsa? Men lajan. O, sa nou gen kè nou kontan konsa? Nou wè kè nou kontan. Talè Wideline. Kiyès ki te kòmanse bale la? Manman. Manman kòmanse bale la. Manman kòmanse bale. Li pa la. Ou pi gran. W ap fin bale, ou chita a tout dayli epi ou pa leve fin bale kay la. Vant mwen ap fè m mal, m grangou. Menm si w grangou, si w tonbe la, se pa la y ap antere avè w? Nou deja pa menm gen anyen nan kay la menm. Men, gad pil fatra k anndan. Degaje w bale. Ou konnen e la nou manje, e la nou jete fatra. Jete fatra yon bò, kite lòt bò a, fè vit leve al bale kay la. M grangou. Ebyen, kòm m pale avè w ou pa tande, m pral. Konpè! Makomè! Kòman bagay yo ye pou ou? Ou konnen konpè nou la, n ap lite. Makomè, jan m wè w ap vin la avèk senti w, men w kenbe nan senti w, bagay yo pa bon pou ou? Ah, konpè, bagay yo pa bon, timoun yo ap ban m pwoblèm, konpè. Kounya pou Guy ta pale m de afè w pa gen madanm. Konpè e la lòtrejou mari m mouri konpè e la lòtrejou Patrick mouri konpè. Ban m di w bagay, makomè. Mari w li mouri, l ap tounen ankò? Li pa ka tounen sou tè sa ankò non. Sa ke si w bezwen yon moun pou fè vi w. Men, gade, sa yo se pou mwen yo ye wi. Tout tè sa yo, e m gon pakèt tè lòt bò a la chaje bannann. Èske w panse si w kole avè m, timoun yo ka ret ap mouri grangou? E w gen twa bèl pitit, byen nòmal. M gen twa, w gen twa, n ap kole yo ansanm. Konpè, sa pa, e pa zanmi w Patrick te ye konpè? Si m tonbe, se la y ap mennen mwen. Bale pe. Bale pwòp. Menm si w grangou, sa vle di paske w grangou an kote w ye a pa sipoze pwòp. E si w tonbe, e pa la y ap vin mennen w? Bale pwòp, bale pwòp. Enben, se paske m wè w riske tonbe k fè m di w bale la, paske lè w tonbe, se la y ap mete w. Mwen menm k ap pale la, e pa fòt mwen, paske m grangou tou. Hein! Li gentan mouri deja? Depi li mouri, pa gen kesyon de zanmi non. Ah konpè, e pa de sa wi konpè, depi m vini, w ap fè m pa met pye m la ankò wi konpè, w ap fè m pa met pye m la ankò konpè. Depi m vini s on ba, konpè, s on bezwen, kounya la konpè, ou panse gwo demwazèl sa m gen la ap dakò pou m fè yon lòt relasyon ankò konpè? Men, makomè, m se granmoun wi. M pa timoun non. M pa ka di si m avè w m pral avèk pitit ou non. M prè pou m ba w lajan peye lekòl pou yo, men an reyalite, ou sipoze konprann mwen tou. Konprann mwen konpè. Ou gon gwo demwazèl, ou gon jèn gason konpè. Èske y ap vle mwen ankò konpè? Yo pral dakò pou pran m avèk 3 pitit mwen yo? On bèl fanm ou ye wi. Ou gen bèl tay byen nòmal wi. Timoun yo ap kontan yo gon bèl on manman avè yo. Ok, ann pale. Sa w bezwen? Sa w genyen menm? Pale, pale m tande. Konpè, m te soti, m t al gade si m te jwenn yon ti bagay deyò a, m pa jwenn anyen k non konpè. Ay, Bondye. Lè m rive pitit an, konpè, m jwenn kay la sal, m pa wè timoun yo. Lè m rele yo, m pa konnen si yo te nan kanton an. E lè yo kouri vin jwenn mwen an, lòt la di m se brase li t al brase, konpè. Kiyès k ap brase a? Woodline, li t al brase. Kòmsi, brase se di konsa oubyen lè di w brase, sa w vle di? Konpè. Enben, kòmè, ban m di w. Ou konnen, fò m ta travèse, m al koupe de twa bannann pou m ta ba ou pou al kwit pou yo. A vle di, bon, ban m ba w yon 3000 goud. Men, ou mèt pran l. Lè w rive lakay ou, fè yon bagay ba yo, tande. N ap pale, tande cheri. Konpè, men, pou Jezi. Fatige la. Kounya la, m sot kote konpè a, konpè a se dèyè m l ap gade. M pa konprann mon konpè m menm non. Mon konpè m te bon zanmi Patrik. Depi lè Patrik fin mouri an se mon konpè m k ap ede m, k ap ban m kout men, sa vle di mon konpè m vle pran m kòm pou fanm ni mezanmi oo. Epi mon konpè gon pakèt timoun frekan. Èske m ka al annafè a mon konpè? Men an palan de sa bagay yo pa bon pou mwen. M ap oblije wi. Kote nou timoun? Bon m poko menm parèt menm n ap bougonnen sa nou genyen? Te kwè m di nou Se kot mon konpè a m te rive la. Bon, m te kwè m te kòmanse pale, m te di nou chita la, sa w genyen? Men manm, ou pa ka kite pil fatra sa yo la tou non paske si nou yonn ta tonbe la, se la yap mennen nou, m vin jwenn e chita yo chita yo pap regle anyen, li pi gran se li menm ki pou bale la, si m pa la ou pa la e li menm ki pou pwòpte la, li la lap bougonnen lap di m dlo vin nan. Bon lè w di m kote w te ye, tal, m apèn vire do m kite w la ake timoun yo, lè m tounen la se sèl m ap rele ti, lè w di m e ou ki pi gran cheri. Si m pa la, fò w voye je sou timoun yo pou mwen. Lè m vini la, m ap rele yo, m pa wè w, m pa wè youn nan yo. E lè m rele yo, lòt la di m konsa, ò, li sot brase.